Bonjou ou bonswa entènèt. Mwen se Renelson Vallière. Objektif videyo sa jodi an, nou vin pale w nou vin montre w kòman ou kapab kreye yon kont Gmail de A a Z. Si ou ta renmen konnen kòman pou fè sa, m ap di w gade videyo sa jiska lafen. Pandan n ap di w pa bliye abòne, pataje e kòmante anba chanèl YouTube sa ki se Renelson Vallière. Lè w fin abòne, gade adwat abòne an, w ap wè yon ti klòch, retire l mete l sou tout pou w pa pèdi yon yota nan videyo nou yo. Si li an anglè, w ap wè l make subscribe, lè fini mete l sou all, klike ti klòch lan mete l sou all. Si l an pòtigè, w ap wè l make s'inscrever, epi klike ti klòch lan mete l sou todos. Si l an fransè, klike s'abonner a epi mete l sou tout. Kounye a, nou pral antre nan reyalite a, ann al sou laptop lan pou n ka wè kòman pou w ka kreye yon kont Gmail de A a Z. Ann ale. Kounye a mwen sou laptop lan, nou pral wè kòman ou kapab kreye egzakteman yon kont YouTube, yon kont Gmail dizon. W ap klike sou créer un compte, w ap pran moi-même, ok. Kounye a la, li pral mande w pou mete prenon. Dizon ke mwen ta mete Renelson, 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 ki se non mwen, Renelson, e m mete Vallière. Vallière. Kounye a la, li pral pwopoze mwen diferan non ke mwen kapab itilize pou email mwen an. Tankou li ban mwen Renelson Vallière 8, ok, m ap chwazi Renelson Vallière 8 lan, baw. Kounye a email mwen an pral se renelsonvalliere8@gmail.com. La yo mande mwen pou mwen mete yon mot de passe, mwen ka chwazi mete, pa egzanp, yon mot de passe, paske mot de passe la se yon bagay pèsonèl. Moun pa dwe konnen mot de passe ou. Mwen chwazi mete sa. Ok. Lè w fin mete modpas la kounye a, yo pral, ou pral wè, ann kontinye. Ou peze suivant. Kounye a, yo pral mande m pou m antre yon nimewo telefòn. Imedyatman m antre nimewo telefòn nan, pou kisa? Pou yo ka voye yon kòd de konfimasyon ban mwen pou email mwen an. Kounye a mwen mete nimewo telefòn ke yo mande m nan. Si toutfwa ke ou te Ayiti, ou t ap chwazi peyi ke w ap viv lan. M t ap bliye di w sa. Piske se Brezil ke m ye, mwen chwazi Brezil. Si se Ayiti, w ap jis klike sou sa, ou chwazi peyi ke w ap viv lan. Lè fini ou met nimewo telefòn ou, ou fè swivan. Lè w fin fè swivan, ann ale. Ann ale. 951. Ok. La, imedyatman, mwen fin met nimewo telefòn mwen, gen yon kòd ke y ap voye ban m. Kounye a, mwen pral antre kòd mwen ke yo voye ban m nan. Kounye a, mwen antre kòd de konfimasyon mwen, epi mwen fè verifye. Paske yo gentan voye kòd la sou nimewo telefòn ke m te mete a, e m fè verifye. Kounye a, kisa m pral antre? Mwen pral antre dat de nesans mwen. Ou ka pran, piske se yon bagay ke m ap fè, mwen chwazi nenpòt bagay. M pran 14, epi m pran, m ap chanje ane a, m ap pran 92, 1992, dizon. Lè fini, m ap chwazi sèks lan, m ap fè l òm, piske se òm ke m ye, si se fi, ou fi a m mete fi. Lè fini, w ap fè swivan. Ok, piske m aksepte a tout kondisyon email, Gmail yo, m ap fè oui, j'accepte. Epi m ap fè, m ap moute l, m ap fè j'accepte. Epi la a, kont mwen an, li kreye. Li kreye. Kounye a, ou pap, ou kapab wè kont Gmail mwen an, li deja kreye. Sa, nan paj dakèy lan, kont Gmail mwen an, li kreye. W ap wè Gmail gentan di m byenveni, ta, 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 eksetera. Ou menm ki te renmen jan n sot fè l lan, pa neglije ba nou yon like silteplè sou YouTube. Epi, trè pwochènman, n a pral montre w kòman w ka itilize kont sa a pou. voye mesaj bay yon moun, pou voye kourikoulou ou bay yon travay. Si w ta bezwen voye yon videyo, yon CV, etc., ou kapab itilize kont sa a pou w fonksyone. Se te zanmi w Renerson Vallière, m espere ke ou te renmen travay lan. Se te zanmi w Renerson Vallière, m espere ke ou te renmen travay ke nou sot fè a. Pa bliye ban nou yon like, pataje l, abòne, epi kite yon kòmantè. A la pwochèn. Tchaw! Tchaw!.